Non. M pa konn kesyon an. Bay la. Pa fè zen se zen m bay. Hello fanatik, sak pase? Isi Meli Melo Show avèk William Star. Se toujou yon plezi pou m reponn prezan sou ekran telefòn ou. Ou ka konstate, bò kote m nan gen yon bèl demwazèl, nou pral fè ti pale avèk li nan Meli Melo Show. E demwazèl, bonswa, se yon plezi pou m genyen w nan Meli Melo Show. Bonswa. E èske w kapab fè yon ti prezante w pou moun k ap swiv nou la? Non pa m se Sherlinda Renard. Ok Sherline. Donk, nou gen kèk ti kesyon pou ou, ou deja pare? Rèd, rèd, rèd mèt la! Bon, e nou espere ke ou kraze show a nan men nou la. M ap fè le meilleur de moi menm. Nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Nou swete sa. Donk, n ap tou antre nan kesyon yo. Premyè kesyon ke m ap poze w, èske w kapab eple pou mwen an fransè, fourchette? John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon? Fourchette. Pa kòmanse tranble la a non. F O U R C H E T T E. Ok, ou santi w ap byen pase? Bon, m pa konnen. Pa fè koken, pa fè koken. Ok, donk, men pa bliye fanatik yo pral mete nòt pou ou nan kòmantè la. Dezyèm kesyon ke m ap poze w e nan show an, èske ou kapab fini pou mwen ONA? Tande byen wi peyi a! Office Assurance Vieillesse. ONA. Office Assurance Vieillesse. Ou pase kaka mon amour. Ou kwè w byen pase? Wi. Ebyen fanatik yo pral met nòt pou ou. Pa pa pran kan sa ke wa tande boye timoun kamarad a ou nye. Donk, twazyèm kesyon ke n ap poze w e nan show a, donk ou santi w toujou o top pou reponn? Wi. Oh Jezi. Nèg la di m dyòl li k ap tye l. Dyòl li! Ok. Èske w kapab defini pou nou PMA? Mezanmi, frè m ban m fon chita e jèn gason yo mèt apiye w la. Peyi mwen avanse. W ap byen pase wi la. Oh merci. Ok, n ap poze w yon dènyè kesyon donk pou nou ka tèmine. Ou pare? Wi, m pare. Ok, donk kesyon ke n ap poze w, comment s'appelle le bord de la mer? Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant humm. M la dèyè pòt la m ap koute wi nou mèt wè m pa pale m la dèyè pòt la m ap koute m ap ranmase zen. Men sa ki la m konn rete m rete lakay la m sot ta leve peyi a o tèt mwen m frape l atè mèt la. Sa yon ti kesyon trè trè fasil, le bord de la mer. Le bord de la, bon m kòmanse pou ou? Atan. Pa enmède l! Tande byen wi peyi a! Non. M pa konn kesyon an. Bay la. Ou pa gen repons lan? Non. Le bord de la mer. Woy, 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 woy. Wi, sa ka rive m pa sonje. Men kaka. Ou pa raple w. Men sa son ti kesyon bagay. M panse kilti mwen te ase laj, donk kesyon sa a jete m. Donk, vwala fanatik. Alò, mete nòt pou li nan kòmantè la, si l te byen pase, ebyen, fè l konnen sa. E pa bliye, se Meli Melo Show, si w renmen show sa, toujou sipòte n pandan w ap like, kòmante, pataje. Si w poko abòne avèk paj William Star Meli Melo a, fè sa yon fason pou w pa janm rate notifikasyon n. N ap ba ou randevou pou yon nouvèl videyo.